Salut guys! Mwen kontan retwouve nou jodi a. M ap di mèsi a ou menm ki pral banm yon ti tan pou gade videyo sa. Please pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan, like, kite yon kòmantè pou n ankouraje m. Guys, guys, jodi a gen bagay. Ok? Gen bagay jodi a. Videyo jodi a guys, se yon prank. Yon prank. Ki prank prank sa ye guys? Willy anndan an l ap dòmi. Willy nan chanm nan l ap dòmi, ok? Mwen pral reveye l. M pral set up kamera a. Lè m fini, m pral leve Willy nan dòmi. Lè m fin leve Willy nan dòmi, m ap di Willy ke m bezwen l pou m pale avè l. Ok? Lè m pral di l m bezwen l pou m pale avè l, kisa m pral di Willy? M pral di Willy konsa ke mwen pa gen, mwen santi m pa renmen l ankò. Mwen gen yon demwazèl ke m renmen ansanm avèk demwazèl lan, ok. M gen pou m al viv avèk demwazèl la nan kay. Si l wè m chanje avè l, se pa fòt mwen. Se paske m pa gen, m santi m pa gen santiman pou gason ankò, ok. M ap di l m santi m pa gen okenn santiman ankò pou gason. Se fi kounye a mwen renmen. Dezole, mwen renmen ansanm avè l. Relasyon ap kraze. Bezwen wè reyaksyon l. Guys, ann ale ansanm avè m pou n al swiv. Woy! M pral pran yon bagay pou m kouvri kamera guys. Nou wè l k ap dòmi la. M pral pran yon bagay pou m ka kouvri kamera pou l pa wè. M ap kouvri kamera guys. M ap kouvri l. M pa vle pou l kenbe m guys. Ok m pa vle pou l kenbe m. Si l kenbe m, bagay la p ap bon pou mwen. Bagay la ap mal mache. Ok. Babe. Bebe. Bebe. Leve m gon bagay pou m di w. Leve cheri m gon bagay pou m di w. Babe, leve m gon bagay pou m di w. Leve cheri. Kisa cheri? M gon bagay m bezwen di w. Sa w ap di m pa ka tann demen si Dye ve? Non. Kounye a m vle pou m di w. Ou konnen m ap leve bonè m. M konnen cheri men silvouplè leve pou m ka pale ansanm avè w. Paske m pa santi m ka kenbe verite sa ankò. M santi m ap kenbe verite a e mechanste m ap fè w chita. Ok. M konnen dòmi nan je w, ok? Pran pasyans, paske m pa vle tankou pou w al pran sa m pral di w lan mal, ok? M pa vle pou w pran l mal paske m konnen ou renmen m anpil vre, ou fè anpil sakrifis pou relasyon n pou nou ka la jounen jodi a. Poukisa cheri, gon pwoblèm? Pou mwen l pa pwoblèm non, men m konnen pou ou l ap pwoblèm. Kisa l ye cheri? Kòman m ap kòmanse pou m di kòl sa? Men kisa l ye cheri? Èske w pa remake mwen m chanje avè w nan kay la? M pa wè sa non. Ou pa wè sa? M santi nan mwen jan m te ye ansanm avè w la, m santi e pa gen menm bagay, pa gen menm lanmou an ankò. Ok? Enben cheri, Bondye fè ou menm ki wè sa, ou wè sa chanje, jan w ye a tounen jan w te ye. Ok, ban m di w yon bagay. Jeneralman cheri, m santi m pa renmen gason ankò. M santi m pa renmen gason ankò. Se pa avè w m gen pwoblèm. Pa met nan tèt ou ke se avè w m gen pwoblèm, ok? M pa gen anyen ansanm avè w. Men nan mwen m santi ke m pa renmen gason. M pa gen, tankou m pa gen sansasyon pou gason ankò. M pa gen okenn sansasyon pou gason ankò. E pou sa w leve m nan dòmi? M gen yon demwazèl M gon demwazèl m renmen ansanm avè l. Kisa? M gon demwazèl m renmen avè l. E pa e blag w ap. Kòman blag la? Cheri m pa sou jwèt. M gon demwazèl, m gon demwazèl ke m renmen ansanm avè l. Men m vrèman renmen demwazèl la. Mwen menm avèk demwazèl la nou vrèman renmen, gen lanmou nan mitan nou. M vle al viv ansanm avèk demwazèl la nan kay. Ah bon? E depi kilè ou kòmanse bagay sa? Sa gen 6 mwa. M poko janm kwè w non, e blag w ap bay. M pa kontan vin leve m nan dòmi. Non cheri, e pa blag. Non cheri, m ap dòmi ou leve m nan dòmi pou pale yon bagay ou pa. M pa yon bagay sans sans pou rele m. Ey! Pa di afè m sans sans. M rele w pou m pale ansanm avè w w ap di m ap pale sans sans. Pa fè m bagay konsa. Cheri. Non m pa kwè. Ou pa ta wont pou ta rele m pou w ap pale m de yon bagay konsa. Kèl ide, poukisa pou m wont la? Hein? Wont poukisa? E fi w di ou renmen an, yon fi wi. Wi, se yon fi m di m renmen an. Se yon fi, wi se yon fi. Ou bliye ou menm ankò konn ap di m konsa ou pa renmen, ou pa renmen wè moun ki madivin bagay sa yo. Ban m di w cheri. Avan m pa t renmen yo vre. Men kounye a w renmen yo. Avan m pa t santi m te gen relasyon pou, m pa t santi tankou m te gen nan mwen menm, m te santi m te gen lanmou pou fi. E m te toujou di se pa yon bagay ki ap rive m. Malerezman, m rive, demwazèl la rive sou mwen. M santi m vrèman byen ansanm avè l. Malgre. Kòman w fè w rankontre a demwazèl sa menm? M konnen w pa sòti, m sòti, lè m sòti, m pa konprann. M sòti, m konn sòti, m pa konn al lwen, men m konn fè ti mache, nan fè ti mache m te rankontre ansanm avèk demwazèl la. Men demwazèl la pa abite bò isi a, ok. Nou te fè echanj nimewo. M vrèman renmen demwazèl la. M santi demwazèl la, m santi demwazèl la pati ansanm avèk. Èske w santi tout bagay sa yo nan san w te genyen depi lontan? Non, m pa t, m pa t, Non, w te genyen l nan san w. Ok, m pa p di non m pa t genyen l nan san m, m pa konnen. Kòman, non m pa kwè w, ou pa serye non. Sa vle di aprè tout tan m fin pase ansanm avè w, m ap pase mizè ansanm avè w, pou w ta leve jodi a e sa w ta vin di m? Non, non, m pa kwè w. Cheri, ban m di w yon bagay. Wi, m konnen w fè anpil sakrifis pou mwen. M konnen w fè anpil sakrifis pou mwen. Franchman, pito m te kite w Ayiti. Lè w te Ayiti, pa t gen lide bagay sa yo nan tèt ou. E pa fòt, ay. Poukisa w ap di tout bagay sa yo? Non, non, non. Ou wè si pou m te fè l, m t ap toujou fè l. Ou wè pa gen anyen fake, pa gen anyen fake. Ou wè pa gen okenn fake nan sa. Pa gen fake nan sa. Willy konprann mwen, pa gen fake nan sa. Cheri pa gen fake nan sa, se lanmou, se lanmou. Lanmou kisa? Lanmou. E mwen menm sa w te gen pou mwen menm? Cheri lanmou m te gen pou ou. Non li pa, eskize m. Wey, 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 lanmou m te gen pou ou. E pou yon bagay ou te leve m pou di m? Wi. Èske w pa fin di m? Non m poko fini, èske, bon m kontinye ap pale ou di m si m pa fini? Wi m te gen lanmou pou ou. Menm jan m te ka vin santi m pa renmen w ankò, m al jwenn yon lòt nèg. Men m pa renmen gason ankò. M jis renmen fi. M santi m byen, m santi m byen. E paske m santi m pa ka viv nan manti avè w ankò. M pa ka viv nan fake avè w ankò. E sa k fè jodi a m avwe w sa. Poukisa w pa ka konprann mwen? Ou pa wont? Wont pou kisa? Poukisa pou m oblije wont lan la? Poutèt yon verite? Poutèt yon verite? M desi de ou. Poukisa w desi la? Paske m pa t panse. Franchman, eskize m kouche. Woy, ou manyen m twò fò! Woy! Poukisa w manyen m fò konsa? Oh! Konsa w ap tribiche m? Leve m non bagay Willy. Willy? M pa konn gen anyen pou m pral di avè w la ankò. Ok, dja ou mèt leve, leve, jis leve pou m di w yon bagay, ok? Franchman ou deranje m. Ou wè, dòmi te nan je m, m t ap dòmi byen pwòp, ou vini ou deranje m. Ok, ok, dja, pa gen pwoblèm. Vire. Vire! M di w kite m wi. Ok, pa gen pwoblèm, ou mèt vire, annik vire konsa. Vire konsa epi m ap di w yon bagay. Chita. Eskize m si m ofanse w men e jis, jis nan. Kisa ankò? E jis lan prank. Lan prank. Ah! Oh! Oh, jis lan prank. Men dan w ap griyen. Poukisa m pa griyen dan m nan? Chérie. Chérie. Ah oui, chérie. Ah oui, chérie. Ah oui, chérie. Ah ou vrèman fè m pa. Ah, twò piti. Ouh, mon Dieu. Mon Dieu. Pa janm sezi konsa. M konnen m t ap pran kou wi, guys. M gentan panse m pran kou. M gentan konnen m ap pran kou. M gentan panse m ap pran kou. Di m kòman w santi w lè m di w bagay sa, cheri. Ah, franchman. Franchman, m pa konn kòman pou m di w m te santi m, cheri. Paske m pa t santi m byen menm. Imajine w m ap dòmi, ou vin ou leve m nan dòmi pou vin di m yon bagay konsa. M te vrèman santi m. M pran w. Guys. M pran w. Kisa w ap di devan kamera? Team Loud. Kisa w ap di? Team Loud. Team kisa? Team Loud. M pa tande. Ah. Repete. Repete. Ah ah. M pran l wi guys. M santi m satisfè. W ap fè dèt. E dèt w ap fè. M santi m satisfè. E dèt w ap fè, Bondye fè w konn kiyès mwen ye. Li konn kiyès mwen ye guys. Ok guys, m ap di mèsi a ou menm ki te gade videyo sa. M ap di w pa bliye abòne w sou chanèl la pou plis videyo. Pou plis videyo. Guys, m renmen nou anpil. M renmen nou anpil. Abòne, kouri abòne ansanm avèk chanèl la. Nou p ap regrèt. Ok, nou p ap regrèt. M ap di nou babay. M ap ban nou randevou pou yon pwochèn videyo. Adios! Bye!